Videyo sa se yon videyo ki sou telefòn mwen, sa fè lontan pou m te pataje l, mwen pa janm sonje. Men jodi a pandan m ap travay, lide m frape sou sa e m jwenn li, m vle pataje l avèk nou. Malgre se yon istwa ki pase, men li kapab ede w konnen ak konprann kèk bagay kòman pou w pwoteje tèt ou. Ann swiv avè m. An Ayiti anpil fwa nou pale, nou toujou wè kesyon bèlmè avèk bèlfi a kòm youn nan pi gwo pwoblèm relasyon familyal. Poutan, nan lòt kote yo mesyedam pa gen gran diferans. Nan dènye jou yo, nou kapab wè koze lafami Mikaben avèk madanm ni. Nou pa pral antre nan koze sa. Men se pou nou rakonte w kèk ti bagay sou kesyon fanmi gason avèk fanmi fi a ki se yon bagay entènasyonal. E sitou lè n ap tounen nan Bib la, nou pral wè yo pale nou sa nan Jenèz e nou pral wè yo pale nou de sa nan Rit avèk kesyon Nawomi eksetera ki te bon bèlmè, bon bèlfi. Brèf, kisa m vin pale la jodi a? Nan sid peyi Brezil, nan Torres, te pral gen yon dam ki te pral rive anpwazone yon fanmi avèk yon farin. Pou nou esplike w istwa a pi byen fò nou fè yon ti tounen nan pase yo. Bèlmè avèk bèlfi a te pral gen yon pwoblèm nan relasyon mesye dam yo, kote bèlmè a pral fè wout fi a pral fè wout li avèk mari l. 20 tan te pral pase, mesye dam sa yo te pral chwazi rekonsilye. Bèlfi a te pral chwazi rekonsilye avèk fanmiy gason an. De la, li te pral vizite moun sa yo. Ebyen, vizit sa, mesye dam, se te yon vizit ki chaje avèk sipriz, avèk malveyans. Kote, dam sa, li te pral pote yon pwazon, mesye dam, pou l ale nan kay sa, kote li pral rekonsilye avèk bèlmè, yo fè lapè, eksetera. Ebyen, se la li te pral depoze sa l depoze a. Mesye dam sa yo te pral fè yon gato avèk farin sa. Touswit aprè gato a fin fèt, vant fè mal te pral pran moun ki te manje nan gato a. Se konsa gen ki pral kouri lopital, move chans pou yo, 3 pral mouri ladan l e yon ti rive chape. La, lajistis te pral rive konprann, lapolis, moun nan zòn yo te pral konprann jan bagay sa fèt la li pa senp. Ebyen yo te pral mennen envestigasyon. Lajistis pral revele se bèlfi a ki rive mete yon ti poud avèk kichòy nan gato sa ki pral rive retire lavi fanmiy sa yo. Chans pou bèlmè a, li pa manje anpil paske li di depi lè li pran sant lan, li pran gou a, li santi gon bagay ki pa nòmal, li fè yon kanpe. Ebyen pandan bèlmè a lopital la, menm bèlfi sa avan lapolis te rive mete men sou li, te pral rive ale lopital la pou l pote yon lòt ti kichòy pa bèlmè a pou l elimine l nèt. Chans pou bèlmè a, sa pa t gentan rive fèt. Nan menm kesyon sa, mari bèlmè a te pral rive, ki vle di se bòpè fi sa ki fè dega, ki te pral rive pèdi lavi l nan mwa septanm ou mwa dout pase yo. Lajistis pral rive detere kò bòpè sa pou yo wè ki sa k te pase, paske nan epòk la lè misye te rive pèdi lavi l, yo te pral jwenn se yon bannann misye manje, pral panse misye pèdi lavi l akoz entoksikasyon, ebyen lajistis pral detere kò sa avan yè ki sot pase la, ebyen kote yo pral jwenn se avèk menm pwazon sa bèlfi a itilize 23 desanm pase a pou l retire lavi fanmi sa ke li te retire lavi bòpè a deja. Chans pou bèlmè a, bèlmè a vivan toujou, li sou tretman. Nan kesyon bòpè avèk bèlfi, bèlmè a, se pa yon kesyon se sèl ayisyen ki fè l, se nan mond lan mesye dam. Nou rakonte w ti istwa sa a pou w kapab rive konprann. Nou di w 20 tan aprè moun sa yo te separe, ebyen bèlfi a te pral ka bèlmè a rekonsilye eksetera pou l moutre lanmou l gen pou moun sa yo, ebyen li pral rive detwi lavi fanmi sa nèt mesye dam. Ou konprann ti istwa, ou tande l, na fè atansyon se pa sèlman ayisyen ki konsa.